Si nou pè zen rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen, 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 pral gen zen. Doktè Zen antre lakay ou, Doktè Zen pote zen ba ou, zen l pral ye mezanmi. Lion anonse ke li pral marye ansanm avèk Fedna nan yon live ke li tap fè sou YouTube, li anonse ke semèn kap vini an li pral marye avèk Fedna. Li voye yon mesaj bay Strong kote ke li di Strong konsa, se pa paske li renmen ansanm avèk Jenny Queen nan ki fè ke Fednaelle li menm li pa kapab ere. Kidonk Fednaelle li anonse ke l pral marye ansanm avè l malgre ke Fednaelle nan moman sa a li nan yon sitiyasyon ki vrèman vrèman difisil paske depi lè Strong te fin fè live la li malad, li tonbe nan, li pran depresyon. Ebyen Bòn nouvèl pou Fednaelle paske Lion ki se nouvo mennaj Fednaelle la anonse Fednaelle li ta renmen marye ansanm avèk li. Kidonk, se yon sitiyasyon ke nou ap swiv aktyèlman la a, nou pa konnen kisa, ki kote, ki kote sitiyasyon sa ap rive, ki kote zen sa ap rive. Kidonk, etan done ke Doktè Zen toujou la pou l ba nou tout enfòmasyon ki tonbe yo ebyen Lion fenk sot deklare e Fednaelle François maryaj kidonk la nou mèt atann ke semèn kap vini yo la nan yon tan ki pa twò long Fednaelle François pral marye ansanm avèk Lion Lion li menm ki deja te fon deklarasyon semèn dènyè la li menm li di ke vi pase e vi pase vi anteryè Fednaelle pa enteresel se vi ke lap viv kounya se sa ki enteresel tout sal vle fè pou Fednaelle se rann li heureuse se fè kèl kontan se pèmèt ke li gon bòn vi ansanm avèk li kidonk Fednaelle François pral marye pou yon dezyèm fwa etan done ke Fednaelle pa ansanm avèk Strong, Strong, ebyen Lion anonse ke li pral marye avèk Fednaelle. Mwen m panse ke son son bon chwa ke Lion fè. Depi ke Lion renmen Fednaelle vre, li kapab eksprime santiman l apati de jès sa. Paske youn nan bagay ki enpòtan, malgre ke ou wè tout sou tout rezo sosyo, Facebook, YouTube, gen anpil moun kap pale de Fednaelle François, kote ke gen y ap joure, genyen ki sipòte l tou, nou kapab di sa. Men, m panse ke se yon fi ke l ye. Nou dwe l tout respè ke l genyen. E se petèt youn nan jès ke Lion te kapab fè nan moman sa a, ki kapab rann Fednaelle plis erez. Paske sa m vle moutre nou, se ke se yon fi ke li ye. Malgre Strong li menm, li sot fè yon deklarasyon sou li menm kote ke li fè konnen yon pakèt bagay ke nou pa menm bezwen resase ankò, men se vrèman, vrèman yon bòn desizyon ke Lion pran la a, aktyèlman la a, li sot fè yon live, kidonk m panse ke se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou Fednaelle e l pral pèmèt ke li reprann vi l, li e panse kèlke pa blesi li yo, paske li te jwenn, li te nan yon relasyon ansanm avèk Strong, relasyon an pa t kapab mache. Jan yo di a, olye ke ou nan yon sitiyasyon difisil, kote ke w ap viv avèk moun nan ou p ap viv vre, prefere w kite l, ou al dèyè yon lòt moun ki kapab rann ou ere. Donk se desizyon sa ke Fednaelle te pran. Aktyèlman la a, Lion ap viv yon lòt vi ansanm avèk Fednaelle, li toujou la pou li, menm nan moman de detrès sa a, li la pou li toujou e nan menm moman sa a, li aksepte pou l marye ansanm avèk Fednaelle François. Ebyen, se yon mesaj ke Fednaelle François avèk tout Lion lanse bay Jenny Queen, paske Fednaelle François, enplisitman li di Jenny Queen se rès nèg lap pran, se nèg ki pa pou li lap pran, ke Jenny Queen se yon bouzen li ye, tèt chaje. Donk se yon zen ki ap bouyi la, mezanmi Fednaelle François pral marye ansanm avèk. Lion. Lion ki se nouvo mennaj Fednaelle François. Se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. E m panse yo sa pral fè la une sou tout rezo sosyo paske Fednaelle te deja gon relasyon ansanm avèk Strong e kounya yo pa ansanm ankò. Lion pran fanm nan nan men Strong. Èske n kapab di l konsa? M panse wi, paske fanm nan toujou ap limen devan zye Strong. Mwen m pa, mwen menm antanke gason m panse ke Strong toujou renmen fanm nan. Strong toujou renmen fanm nan. Tèt chaje. Antouka, Strong ou gen nan men w ti pap, Jenny Queen ou gen nan men w ti pap. Se yon mesaj yo voye bay Jenny Queen avèk tout Strong, yo pral marye e ke yo pral viv yon vi ansanm. Yo aple pou yo fè pitit, yo aple pou yo konstwi, fonde yon fwaye ansanm. M te trè kontan pou m te prezante w ti videyo sa a sou Doktè Zen. Toujou branche Doktè Zen an, se li menm ki la pou l swanye tout zen. Doktè Zen, pa bliye abòne avèk chanèl la, tanpri peze ti klòch la pou kapab toujou resevwa tout pwochèn videyo ke n ap gen pou n lage yo. Branche, toujou branche avèk chanèl Doktè Zen.